Men w pou di viv Jezi pou tout tan. Non, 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 di sa pi byen. Malgre pwoblèm yo, di viv Jezi pou tout tan. Malgre movèz nouvèl, leve men w di viv Jezi pou tout tan. Malgre nouvèl n ap tande atravè medya sosyal yo, atravè bouch lèzòm, tout kalte nouvèl k ap demoute nou. Men nou konnen bò kote Jezi gen nouvèl k ap remoute nou, gen nouvèl k ap rekonstwi nou, gen nouvèl k ap ankouraje nou. An nou di viv Jezi pou tout tan. E vwala. Kounye a, salye moun kote w la, anbrase moun kote w la, salye yon moun, salye de moun. Anbasadè, Bondye beni nou, mesye, bon bagay. Se pou favè Bondye kouvri nou. Le dirigeant, Bondye beni nou, sèvitè de Dye. Les musiciens, salye yon moun, salye yon moun, salye de moun. Kòmsi gen moun mwen pa salye moun. E moun ki pa salye moun yo, yo. Sa mesaj la te di pandan semèn nan, Lawodise te di l pa bezwen anyen, men mwen m te di w w ap bezwen de bagay pou avanse. W ap bezwen Bondye nan syèl, w ap bezwen moun sou latè pou avanse. Detwonpe w, pa kwè w pa bezwen moun. W ap bezwen prezans Bondye, alelouya, avèk ou, men pou w avanse, w ap bezwen moun, paske nou te di moun se pòt. Pafwa w ap priye, w ap di, Senyè, ouvri yon pòt pou mwen, epoutan lè w panse se yon pòt fè fòje Bondye pral ouvè, se a yon moun l al konekte w, epi pòt la ouvè. Chèche yon moun, di w ap bezwen moun. Bay moun valè. Vwala. Yè swa nou te wè exhortation à la repentance adressée à l'église de Laodicée. Men avan m ale nan mesaj pou aswè a, e èske m ap mande èske gon moun la k pa ko aksepte Jezi? Si gon moun la k pa ko aksepte Kris kòm Sovè e Senyè, leve men m wè. Yon moun la k pa ko gen Jezi nan vi l, leve men m wè. E vwala, pa genyen. Nous sommes tous des chrétiens. E sa? Nou pa genyen. Nou gen yon sèl ti pitit. M panse aprè le message, li va fè chwa pi entelijan an pou li aksepte le Seigneur. Nou salye w, sèvitè de Dye, ou menm k ap travay nan media team nan, ki pèmèt nou ale lwen, nou konekte à l'autre bout du monde. Se pou Bondye beni w e rann sistèm ou an plis elaji au nom suprême de Jésus. Alò, avan m ale pi lwen, mes chers amis, pa bliye dimanch, n ap travay demen, pastè? Nou p ap travay demen. Dimanch Dye voulan, dimanch oswa presizman, n ap genyen kraze pouvwa madichon. Donk, n ap vin kraze pouvwa madichon avèk deklarasyon biblik, avèk deklarasyon de fwa, men tou avèk jès palpab oubyen aksyon poze. Aksyon poze se avèk nos enveloppes n ap apwoche devan Bondye. Sa, pouvwa madichon pou nou kraze pa lapriyè, pa lapawòl, pa ladeklarasyon, n ap kraze yo. Men sa tou pou n elimine avèk yon aksyon, epi n ap poze des actions concrètes. Konsa m ap mande si gwoup Shalom gen kèk anvlòp disponib, li ta fè m jwenn konsa yon moun ki pa t ko gen anvlòp nan men n, epi leve dwèt ou, y ap fè w jwenn anvlòp dimanch oswa. Alelouya! N ap genyen kraze pouvwa madichon, sa vle di soti anba lawont. E sa Jezikri t ap di a legliz Lawodise, alelouya, Seyè, bénis ces enveloppes, que ta bonne main puissante poze sou yo, afin ke kèlkeswa moun ki pral resevwa youn, Seyè, pou l kapab beni travay ou, Pè de glwa. Paske nou pa bay pou nou beni, men nou bay paske nou beni nan ou deja. Beni anvlòp sa yo e beni chak moun ki pral resevwa youn. O non de Jezi. Amèn. M ap bezwen de moun pou kapab, ou menm k ap pran, leve dwèt ou rapid, epi y ap rive sou ou pandan n ap ouvè Bib avèk mwen nan Apokalips chapit 3, n ap konsidere le vèsè 20 au vèsè 22. À la gloire de Dieu. Alelouya. Vwala, wi, resevwa anvlòp pa w la dimanch, se kraze pouvwa madichon. M te di w sa, m te ba w temwanyaj sa de vi m, malgre m t ap preche levanjil, men lamizè t ap te vle fin avè m. Malgre m ap preche levanjil, paske m sonje lè m timoun, epi te genyen yon demon nan fanmi bitasyon papa m presizman, grann mwen ki te reklame m pou m te bòkò. Lè m pa deside bòkò, epi dyab la di l ap fè m pòv. Kòman l te manifeste? Lè m timoun, depi w wè m ap pran wout raje, m pral mare kabrit, m toujou sou wout mwen pou jounen an, fò m konte avèk nenpòt 5 koulèv nwa. Jeneralman, kote m ap pase nan raje m al mare kabrit la, ou wè koulèv yo kouche konsa, youn apre lòt. Sa vle di ou wè baryè ki te sou wout mwen? Bare m lawout. M fin vare l la a avèk branch bwa, lè rive pi devan m jwenn yon lòt kouche, ensi de swit. Se konsa, opwen ke m te vin rive yon kote, m te pè al nan raje. Paske depi m al nan raje, fò m kontre ak koulèv. E depi w tande m dòmi, tande byen wi, depi w tande m dòmi, fò m wè, fò m rankontre ak koulèv nan dòmi. Epi, m vin antre nan levanjil, m konvèti 1999, epi m ap fè levanjil, m pran pozisyon m pou Bondye, m ap mache nan sanktifikasyon. Alelouya! Men sa pa anpeche pwosesis la kontinye dèyè m. M kòmanse preche levanjil depi 2004. Avan, m te konn dirije, mache dirije sèvis tout kote. Epi 2004, m te malad nan estoma. M ale Gonayiv, m t al wè yon espesyalis. Epi li di m, Rodnas, ou sou pwen pou fè, si ou pa kite afè mikwo sa, afè dirije sa la, monchè, ou se yon nèg, ou gon dechiri nan estoma w, tankou la, pandan w wè m nan mikwo a la, fò m gon bokal la pou m ap krache de tanzantan, pa respè. Tankou, m tankou yon nèg ki te ansent. Tankou nèg ki ansent, m pa konn kilè m ap akouche, m ap krache de tanzantan. M ap krache, m ap krache. Anpil fwa m al dirije, bagay sa m te nwi avè l. Donk doktè a di m fò m ta kite mikwo. An 2004, m vini, m al fè jèn 7 jou pou la premyè fwa. Alelouya! Lesenyè di m geri w, men m retire w nan dirije, m moute w nan predikasyon. Premye legliz m preche nan vil Senmak, se te legliz Communauté Chrétienne de Saint-Marc, Pastè Louis Robinson. Epi de la, m demare nan predikasyon. Depi 2004 pou jodi a, m pa konn kote estomak pase. Lesenyè geri m. E jan w wè m nan la, m gon motè tou nèf. Si w wè m pa manje kèk lè, kounye a m kòmanse granmoun, e sa fè m pa manje diri twò ta. Men tout lè m manje nenpòt, ou ban m pitimi baton, ou ban m diri, pase m gon vant evanjelis. M poko janm gen dyare nan vi m, pa respè. M t al preche a yon evanjelis, nou de k t al preche yon kote, misye gen dyare, l gen vomi. Tande wi, li te manje fig twò ta. E mwen, m pa gen lè m manje anyen. Sa se yon gras. Aklame Lesenyè pou sa. Kounye a la, tande wi, m fè 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, m marye 2009. Lè m marye, lamizè a pi rèd nan kò m. E m ap preche. Pastè Camille a Port-au-Prince, L'église de Dieu de la dernière heure, vin fè yon pwogram bannik, Le chrétien et l'argent. Lè sa a, m gentan jèn bòs chapant, m ap travay kòm bòs chapant, epi kounye a la, m gon ti kòb m sere. Pandan m sere ti kòb la, epi pastè Camille gon pawòl li di. Pastè Camille di, si quelqu'un a besoin d'onction, se pou l al jene. Se pou l antre nan lapriyè pou l jwenn onksyon. Men tout moun ki bezwen lajan, se poze yon aksyon pou deklanche lajan nan wayòm Bondye a. Lè pastè Camille di bagay sa a, m ale ti lajan m t ap sanble a, m leve tout nèt. M vini, m separe l fè de grand katye. M met anpe nan anvlòp m bay legliz la, m met rès la nan pòch pastè Camille. Pastè Camille kenbe de bò tèt mwen. Li deklare sou vi m, li di, jèn gason, poutèt aksyon sa w fè la, mwen deklare, mwen deklare, mwen deklare, mwen deklare, mwen deklare, mwen deklare. Epi mwen m ap di m resevwa, m resevwa. Depi lè sa a, lavi m moute nan yon lòt palye. Mon ami, m vle di w sa. Pafwa, gen sa w ap chèche kay Bondye, se yon aksyon pou poze ki va sèvi kòm pwen de deklanchman sa w ap mande a. Dimanch, kraze pouvwa madichon, kraze pwisans lawont. Dimanch, n ap avanse a la glwa de Dye. Vèsè 20 a 22, Apokalips, chapit 3. An nou kanpe. Ti temwanyaj sa te enpòtan pou m te ba ou de vi m, pou te wè kote sèvitè a soti. Lè w wè semèn sa, chak swa m ap vin a yon chemiz, yon pantalon, yon koulè soulye a, ou panse e la m soti? Mon ami, m pase anpil tray, wi. M bat anpil grangou, wi. M kriye anpil, wi, nan vi m, frè. Se sa k m ap di tout moun ki nan kous levanjil la, pran pasyans si jou pa w la poko rive. Pran pasyans kay Bondye. Sa ki enpòtan, depi Bondye fè w pwomès, l ap akonpli l kanmenm nan vi w. Vèsè 20, Apocalypse chapitre 3. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Celui qui vaincra, je le ferai asseoir avec moi sur mon trône, comme moi j'ai vaincu et me suis assis avec mon Père sur son trône. Verset 22, pour terminer. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Merci, asseyez-vous dans la glorieuse présence du Seigneur. Pè, beni pawòl ou, beni nou tout k ap koute. Ban nou bonne disposition de cœur et rann nou très réceptifs à ta parole. J'ai ainsi prié au nom de Jésus. Amen. Aswè a, mes chers amis, yè swa nou te wè exhortation à la repentance adressée à l'église de Laodicée. E aswè a, n ap wè ansanm dènye appel du Seigneur à l'église de Laodicée. Men sou tèm n ap gen aswè a, chèche yon moun ba l lanmen pou mwen, di Bondye rele w pou l abiye w, obeyi ak apèl la. Di de moun sa pou mwen, di de moun sa ankò. Bondye rele w pou l abiye w, obeyi ak apèl la. Yon twazyèm moun, ann ale. Bondye rele w pou l abiye w, obeyi ak apèl la. Vwala. Trè byen. Tèm nan di nou, ane isi a, vin achte rad nan men Bondye pou moun pa wè toutouni w. Paske toutouni c'est de la honte. Lahont pa fè valè wayòm Bondye a. Lahont se yon degradasyon. Lahont gache repitasyon wayòm nan e repitasyon wa a. Konsa, Bondye pa vle pou lòt moun wè w toutouni. Li envite w vin achte rad blan nan men l pou kapab kouvri nidite w. An nou avanse. Mes chers amis, le Seigneur Jésus-Christ, nou wè anpil bagay pandan semèn nan. Yè swa nou te wè Jezikri te lanse yon egzòtasyon a legliz la pou yo repanti. Lè l te di yo nan vèsè 20, Et moi, je reprends et je châtie tous ceux que j'aime. Aie donc du zèle et repens-toi. Yè swa nou te wè les bienfaits oubyen les bénéfices de la repentance. La repentance fè nou benefisye le pardon de Dieu. La repentance li pèmèt nou vin pitit Bondye. La repentance li non sèlman fè nou vin pitit Bondye, men tou la repentance apporte la lumière de Dieu dans notre cœur. Yes. E nou te wè anfen la repentance apporte le pouvoir de Dieu, la puissance de Dieu, l'autorité de Dieu dans notre vie. Aswè a nou di Bondye rele w pou l abiye w, obeyi ak apèl la. Donk aswè a se yon enperatif. Pa gen wout pa bwa, se obeyi ak apèl la. Tande byen. Lè Bondye rele yon moun, li toujou mande w de bagay. Swa l mande w pou separe, oke, separe, swa avèk nenpòt kwa, oubyen l mande w pou kite. Sa vle di kisa? Apèl Bondye toujou gen egzijans li fè moun k ap resevwa apèl la, oubyen k ap obeyi ak apèl la. Mes chers amis, pi gwo pwoblèm kretyente aktyèl la, se pa pwoblèm peche vizib, men pi gwo pwoblèm legliz jodi a genyen, se Yon seri de kretyen ki la, men ki pa gon lafwa vivant. Yon fwa vivant. Kòmsi ou wè moun nan gon fwa mòt. Jak pale de fwa mòt. Donk, ou pa wè aktivite espirityèl nan vi moun nan. Ou pa wè reflè de glwa Bondye dans sa vie. Donk, se pi gwo trajedi kretyente aktyèl la. Nan menm mond twouble sa a, nan mond ajite sa a, Dieu lance son appel à tout un chacun. Alelouya. Lè Bondye lanse apèl li, premye sa l mande w separe. Separe ak lemonn. Kite peche. Sa vle di apèl Bondye toujou gon egzijans li fò. Men pou reponn ak apèl Bondye, li mande w yon bagay, kisa l ye? Fòk ou detèmine. Fòk ou detèmine. Chak moun k ap reponn a apèl Bondye, depi dans l'Ancien, dans le Nouveau Testament et même aujourd'hui, fòk moun sa a detèmine dans sa marche avec Dieu. Fò l fikse l. Alelouya. Aswè a, m vin wè avèk ou anvan m fini, de fason, gen de fason yon moun ka dezabiye. Si tèm nan mande pou nou vin achte rad pou nou abiye, men sa k fè n te dezabiye. Premyè fason nou ka dezabiye, nou ka dezabiye pa peche. Lè se peche ki dezabiye yon moun, selon Jenèz chapit 3, vèsè 8 a 10, lè se peche ki dezabiye w, kisa peche pote? Li pote lawont. Non sèlman li pote lawont, kisa l fè? Li etenn limyè Bondye sou lavi w. Depi peche antre, premye sa l fè, l ale egzakteman nan panèl elektrik la, klop, li koupe kouran. Epi w blakawout. Ou vin nan fènwa. Lè w nan fènwa, m garanti nou, si tout limyè la ta etenn nèt, tout telefòn ta etenn, gon moun k ap ba w kou, menm ou p ap ka detèmine sa k ap ba w kou. Lè w nan fènwa, ou an danje. Ou pa ka detèmine sa k ap frape w, se sa k fè tout moun ki nan lemonn, depi zòtèy li fè l mal, li oblije al kay yon bòkò. E gen moun ki pase kay menm 10, paske li pa fin fye sa sa a di a. Paske fènwa menm, ou pa ka detèmine sa k ap pase w la, ou oblije ap tatone. Tandike nan limyè a, alelouya, ou ka wè a lèy ni moun ki frape w la e ou ka rive sou li. Sa vle di lè w nan levanjil, gen jan w wè timoun nan ye nan men w, ou gen yon entwisyon ki di w, hen! Maladi sa pitit sa genyen an, li pa yon dyare senp non. Epi w chanje fizi w depol. Ou antre nan lapriyè. Ou antre dans le combat. Epi sa w tande a, Bondye fè entèvansyon l. Leve men w di, vive la lumière. Di sa twa fwa. Ankò. Anplis. Anfen! Vèsè 8, Jenèz 3. Alors, il entendit la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait le jardin vers le soir. Et l'homme et sa femme se cachaient. Premye sa k pase, lòm ki te konn resevwa Bondye nan jaden an, à bras ouverts, te gen dyalòg ant lòm avèk son kreyatè. Enben, jounen jodi a, kreyatè a vini, lòm kache. Premye sa lawont fè, lè w tande w blakawout, li mete w nan kache, dans la honte. Sa vle di lè w dezabiye. Lè w dezabiye avèk levanjil, lè w dezabiye nan lanmou, lè w dezabiye nan sentete, premye sa l lage nan ou, lawont. Ou vin wont. W ap wè gen moun menm ki menm kite vil la. Paske yon seri de jèn fi ou t ap preche pastè, yo pa t vle kenbe dinite yo, yo vin gwòs. E sa k terib la, jèn fi a gwòs, li menm, li menm, li pa ka konn pou kiyès. Sa se wont vre, sa fò ta kite vil la wi. E sa, ou pa gen eksplikasyon devan l, ou pa gen detay nan sa, lawont. Tande byen, vèsè 8. L'homme et sa se cachait loin, on dit loin. Autrefois l'homme te près, men jodi a lòm vin, sa k mete l lwen, le pe, paske l toutou, toutouni. Loin de la face de l'Éternel, m vin konprann, pastè Senosier, menm legliz la la a, nou ka jije kèk moun. Gen moun ou wè depi l te konvèti pastè, se devan l konn chita. Chak dimanch devan l chita, janvye l devan, fevriye l devan, pastè gon ane k vini wè l koumanse ap pran twazyèm ban, kesyone tèt ou. Depi w wè l ap pran lwen konsa, se jiskaske l jwenn pòt la pou li chita wi. M wè moun y ap mache. Met moun yo chita pou yo tande levanjil la. Vèsè 9. Dieu, loin de la face de l'Éternel Dieu, au milieu des arbres du jardin. Vèsè 9, Jenèz 3. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit, Où es-tu? Kote ou? Tande repons lòm, vèsè 10. Il, l'homme, répondit, J'ai entendu ta voix dans le jardin et j'ai eu peur. Peche bay lapè. Fènwa bay lapè. Parce que je suis nu. Kreyòl la di paske m toutouni. Vin achte rad nan men Bondye. Tande byen wi aswè a. Epi, je suis nu et, ok, je me suis caché. L'éternel Dieu dit, qui t'a appris, et cetera. Nou kite rès tèks la. Men ce qui est important, nou wè, premye fason moun ka dezabiye, se peche k ka dezabiye w. Lè peche dezabiye w, li ba w lapè, li bay lawont. Alelouya! E kisa l fè? Li lage w nan blakawout, li desann tout pàn, tout brekè, tout limyè k te sou vi w. Sa vle di, li etenn prezans Bondye nan ou, peche wi. Epi, kisa l fè ankò? Li ba w yon vi dezalinye a la volonté de Dieu. Ou vin ap mennen yon vi k pa alinye. Ou konn sa sa vle di alinye? Alinye se lè m pran yon fisèl, depi nan poto sa a m plake l, epi m al nan dènye poto sa k dèyè a, epi fisèl la bat sou tout poto yo, epi m di wi, poto yo, yo alinye, yo sou yon liy dwa. Lè peche antre, kisa l fè? Li retire w sou liy dwa Bondye a, li voye w dans un coin. Epi w vin ap fè wout detoune, etsetera. Tande m byen. Maintenant, Dieu adresse son appel. Apèl Bondye a, nou di, premye fason, premye bagay ka fè w dezabiye, se peche. Men, dezyèm fason tou yon moun ka dezabiye, Bondye tou ka dezabiye w. Ah, sa m di a etonan. Peche ka dezabiye w, men lè peche dezabiye w, li ba w lawont, li ba w lapè, li etenn prezans Bondye nan vi w, li dezalinye, li ba w yon vi gaye, yon vi deregle. Men Bondye tou ka dezabiye w. Lè Bondye dezabiye w, dezabiye sa se nan lòt kontèks. Matye 16, vèsè 24. Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Kilè Bondye dezabiye w? Bondye dezabiye w lè w santi w twò enpòtan. Ògèy. Lè w ògeye, ou santi w twò enpòtan, ou pa ka salye moun, ou twò chèlbè, ou pa ka bay moun lapè, moun pa kanmarad ou, kote w wè w la la a, tout afè w ou make sou yo mwa e mouch. E gen moun, sa k fè l make mwa e mouch, se paske mouch pa gen fwen. Apre sa, l t ap make mwa e mwa. Konprann ou quelque chose, konprann, men tèl pa kanmarad ou, lè sa a atò, Bondye ap dezabiye w. Jiske la ankò, Bondye ap dezabiye w la, Dezabiye sa Bondye ap dezabiye w la, se le brisement pou fòme karaktè w. Lè peche dezabiye w, li lage w dans la honte. Men lè se Bondye k ap dezabiye w, se karaktè w l ap fòme pou l jwenn yon lòt ou menm. Sa k pase? Lè Bondye ap dezabiye w, sa l fè? Li fè w viv nan mank. Nan mank. Ou menm sa a ki te gen tout afè w, ou te gen kay ou la, tout bagay te byen klase. Epi Bondye pran w, li voye w kay yon malere, kote tout bagay yon sèl kote. Tout bagay menm kote. Epi kounye a la, ou menm menm, Bondye voye w vin pran yon leson. Bondye desann ou. Lè w ògeye, lè w konprann ou kèlke choz, lè w konprann ou pa kanmarad moun, lè w konprann, alelouya, ou menm, amèn wi, nan otè ou ye a, Bondye desann ou. Sa se yon fason Bondye dezabiye w pou l retire vètman ògèy la, vètman chanèl la, vètman lemwa a, vètman mwen menm nan, ey mwen menm. Nan fanmi m soti. Non, mon ami. Depi w vin jwenn Bondye, Pyè di ou fè pati d'une nouvelle famille. Ou fè pati d'une nouvelle race. Wi. Ou fè pati d'un nouveau sacerdoce. Wi, ou fè pati d'une nouvelle nation. D'où, la a, pa gen afè san manman, san papa ankò. Se yon kesyon de san Jezi. Di san Jezi twa fwa. De. Twa. Wi, pa gen afè san manman ankò. Pa gen afè mwen m se nèg tè blanch m ye wi. Nèg tè blanch pa manyen anyen frèt non. Non, depi lè w konvèti a, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. Les choses anciennes, voici toutes choses. Vwala, peche ka dezabiye w. Men lè se peche ki dezabiye w, li mande pou repanti. Men lè se ògèy ou Bondye ap kraze pou l dezabiye w de vètman ògèy ou, li mande w pou imilye w. Humiliez-vous sous la puissante main de Dieu et il vous élève au temps convenable. Mes chers amis, se sa k fè apèl Bondye toujou gen egzijans, toujou gen de moman nan apèl Bondye. Donk aswè a, Byeneme, Bondye rele w pou l abiye w, reponn a apèl la. Men, ban m prese di w, menm si w ap reponn a apèl la, men reponn a apèl Bondye pa dous. Hein? Reponn a apèl Bondye pa dous. Toudabò, ann nou pran yon premye pèsonaj nan Labib. Ann nou pran Abraram. Nan Jenèz, chapit 12, nou jwenn nan lavi Abraram gen twa gran moman. Nou ta rele yo moman sonb, oubyen moman de gran desizyon. Pou reponn avèk apèl Bondye, gen de moman nan lavi, mon ami, ah, ou rive anfas pou chwazi, fò w gen, fò w detèmine, jan m te di anwo a. Donk, apèl Bondye fè a legliz Lawodise a la, li mande Lawodise, premyèman, pou l dezabiye l avèk vye vètman chanèl, ògèy ki sou do l la, ki konprann li sifizan an li menm nan, ki konprann li pa bezwen anyen an, ki konprann li pa bezwen asistans pèsonn nan, ki pèdi lanmou, ki pèdi tout kalte fwi lespri yo. Jezi rele legliz la, alelouya, pou l vin reabiye, amèn, pou l vin, amèn, achte nan men l de lò eprouve pa le feu. Apèl Abraram, premye gran moman ladan l, se la séparation d'Abraham avec sa famille. Jenèz 12, vèsè 1 a 2. Premye, lè Abraram resevwa apèl li, premye sa Bondye mande l, kite fanmi w, kite peyi w, pati. E pati a san destinasyon. Bondye pa di men kote w ap rive. Bondye di ou mèt pati epi mwen menm, lè w kote w dwe rete a, m ap di w pou rete. Ah, frè m, sa a pa dous non. Donk, apèl Bondye, premye bagay li mande, separasyon. Sa vle di, aswè a, si w vle Bondye abiye w, gen zanmi, fò w separe avè yo. Paske w pa ka fin abiye avèk rad byen blan sa pou w al resal li ankò. Gen moun, tout tan w zanmi avè l, ou pa ka gen rad blan sou ou, l ap sal. Paske moun sa a, se panse sal, imajinasyon sal, langaj sal, lojik sal. li genyen. Depi w kontra avè l, w ap souye. Separasyon, chèche yon moun di separasyon. Chèche yon moun di l separasyon. Di Bondye mande pou separe. An nou pran egzanp, m mèt di, gon bagay ki vin sou kè m, pastè, m mèt di l. An nou pran egzanp, yon dam ki ta nan legliz la depi lòt jou k ap tande m, ou nan plase, menm si nou ta fin fè konba pou rad blan vin sou ou, l ap sal ankò. Ou pa menm bay yon amèn, zafè w, en. Wi, e pa sa sèvant. A mwen ke w ta tou vin a nèg la, ou marye la. Ou marye devan Bondye, ou legal. Men kounye a nou fin fè konba, met rad blan sou ou, mwen ou fin pale an lang, rive ou rive ou anba nèg la. Ou pa di m amèn, zafè w, en. Chèche yon moun di kòve wi, kòve wi. Kòve wi, di kòve wi. Separasyon. Premye egzijans apèl la. Oh, apèl Bondye di wi, sèvitè. W ap soufri wi. Di nou sa, kit ou fanm, kit ou gason, depi Bondye rele w pou antre nan sans Bondye, w ap soufri. M di w bagay la jan l ye a. Epi predikatè k ap fè w konnen depi w vin jwenn Bondye ou tou gran nèg, manti y ap bay. Mwen, m konnen byen kantik la di le chant après les larmes, le trône après la croix. E sa kantik la di. Jezi di, avan l pran kouwòn de glwa nan syèl la, li te pran kouwòn depin. Pa gen pyès nèg ki pral pran kouwòn de glwa si w pa t gen mak klou sou tèt ou la a. Non monchè, pa fè sa. Oh oh, ou pa tande sa kantik la di, m ava wè l, m a konnen l pa mak klou yo, li menm tou l ap konnen m pa mak klou yo. Paske lè rive, mwen m te pot kouwòn depin. Paske gen bagay m pa ka fè, m santi m gon bagay, m gon baboukèt nan bouch mwen. Gen manje m wè m ta manje, m souke kò m, manje dan m, epi baboukèt la rale m. Lè rive laba, Jezi pral di, pou pri tout konba w yo, ou te dakò pou te krisifye tèt ou, ou te dakò, alelouya, pou te pran distans ou nan lemonn, malgre yo pa t byen gade w, yo pa t byen wè w, modènizasyon an, ou pa t antre nan levanjil modèn nan, ou te soufri pou mwen, vin antre dans la gloire de ton maître, vin antre, vin antre. E tout moun k ap vin antre yo, se moun ki te dakò sou latè pote kouwòn depin, ki pral pran kouwòn de glwa dans les cieux. Alelouya. Les chants après les larmes, le trône après la croix. Les chants après les larmes. Fèmen zye w. Le trône après. Les chants, les chants, les chants, la kadabasola. Alléluia. Mete vwa, mete vwa. Ban m soprano, ban m alto, ban m ténò, ban m bas. Oh, les chants, les chants, les chants. Après les... Alléluia. Atala somata kitaba. Fèmen zye w. Oh, les chants, les chants, les chants. Ou menm ki gen dlo sa k ap koule nan zye w la. Bondye wè, tande sèvant. Chak swa ou nan yon konba. W ap kriye, ou pa vle moun wè. Bondye wè. Syèl la pran nòt. Oh, les chants, les chants, les chants. Ouch! J'ai été crucifié avec Christ. Si je vis maintenant, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ. Je puis tout par celui qui me fortifie. Les chants après les larmes. Alléluia. Abraham separe. M pral montre w yon bagay. Lè Abraham ap separe, bagay la tèlman di. Misye di, mesye, pou Bondye mande m kite manman m, kite papa m, kite fanmi m. Misye di, omwen, m ap vyole apèl la. M ap pati avèk yon kouzen. Misye pran Lo avè l. Misye di, Lo, m gon vwayaj pou m fè, m gon patans. Men, m reyalize ou menm, ou renmen Bondye. M reyalize ou gen krentif pou Letènèl. Monchè, Letènèl mande m pati kite vil la, wi. Lo, annou mache avè m. M pa ka pran manman, m pa ka pran papa. Men ou menm, nou nan menm patiraj. Mache avè m. Epi Abraram anbarase l avèk Lo. Dans la volonté permissive de Dieu, Dieu permet qu'Abraham passe yon bòn pati de sa carrière avec Lo. Men nan volonte pèsonèl absoli de Dieu, Bondye di Abraham, se yon apèl m gen pou ou menm pèsonèl. M pral lage yon bouyay pou m separe yo avèk Lo. Alelouya. Abraham leve. Amèn. Li pati san destinasyon. Oh, gen rezon pou yo te rele misye papa lafwa. Gen plizyè moman nan lavi l ki make vi pèsonaj sa a. Li ka papa lafwa vre. Dezyèm moman nan lavi Abraram, Jenèz 13, se sa separasyon avèk Lo. Abraram fin separe lakay li, li kite tè li. Ou ka konprann, ou kite lakay ou, ou kite tout abitid, ou kite tout ti zanmi danfans, ti zanmi lekòl, nèg nou te ansanm, ou kite yo. E sa k dwòl nan patans la, Abraram pa ka di kote l prale. Tankou se yon bagay moun fou, Bondye mande m pou m pati. Alon apèl, papa. Epi pandan sèvitè a nan pakou li, epi rive yon kote, amèn, nèg yo ap peple. Lo ap peple yon bò, Abraram ap peple yon lòt bò. Epi Letènèl pral mande Abraram pou separe avèk Lo. E apati de Jenèz 14, apèl la redemare. Tout tan Lo la, gade byen pou wè sa m ap di w la la. Gade Jenèz 13, Jenèz 14, Jenèz 15, ak kontinye. W ap wè, sitou, otomatikman Abraram pran Lo l pati avè l la. Bondye pa janm pale avè l. Li pa janm tande lavwa de Dye. Jenèz 14, aprè separasyon an, baw! Lo pran plèn. Pandan Abraram met tèt li sou mòn nan, l ap mache konsa, Bib la di Abraram tande vwa Bondye, Jenèz 14, vèsè 4. Letènèl apela dè sye, Abraram, Abraram, kanpe kote w ye a. Gen yon moun ki te anpeche m pale avè w. Nan vi w, gen yon bagay ki anpeche nou antre an kominikasyon. E apati de sèt separasyon, alelouya, Abraram tande lavwa de Letènèl, son Dye, ki lapèl. Twazyèm gran moman nan lavi Abraram, se Jenèz 22. Apre yon long dane, Abraram ap tann Izaak. Lè Izaak la resi vini, nan Jenèz 21, Jenèz 22, Letènèl mande l an sakrifis. Mon ami, premye bagay Bondye mande w pou separe avè l, se, alelouya, fanmi. Fanmi, li fè referans a tèritwa. Lè w fin aksepte Jezi, ou pa sou kont lanmò ankò. M pa jwenn amèn la menm. Ou pa sou kont lanmò, ou pa sou kont bitasyon, ou pa nan jete dlo ankò. Se poutèt sa Bondye mande w separe a tèritwa a, separe avèk zòn nan. De, separe ak fanmi. Alelouya. Gen bon zanmi ou met nan kòlèt ou, tout tan n la, w ap toujou sal. Tout tan n la, rad ou pa ka blan. Paske depi l kontre avè w, imaj l ap poste yo, amèn, langaj li, pawòl l ap di w yo, jan l ap fè w la, amèn, ou pa ka gen rad blan sou ou. Mon ami, mon frè, Bondye mande yon separasyon total, radikal, epi pou l abiye w pou kontinye fè wout la. Tande byen pou wè, ale nan Jenèz 3, w ap wè, otomatikman Letènèl fin rann jijman nan jaden an. Premye sa l fè, aprè le peche, premye metye Bondye egzèse, se te la couture. Sa vle di, Dieu est un grand couturier. Jenèz 3, lè w rive nan vèsè 21, pou fèmen chapit la, li di, Letènèl touye yon mouton, epi l abiye lòm. Sa vle di Bondye pa vle w ret toutouni an. Depi nan jaden Edenn, se Bondye, depi aprè le peche, responsablite abiye pitit Bondye, se Bondye ki toujou pran l. Chèche yon moun di sa pou mwen. Di se sèl Bondye ki ka abiye w. Di se Bondye ki ka abiye w. Di lè Bondye abiye w, rad li mete sou ou a, malfektè pa ka chire l, lamizè pa ka chire l, maji pa ka chire l, bal pa ka travèse l. Wi, kriye alelouya! Ou ka remake nan lavi, lè w gen rad Bondye sou ou, ou pa pè. Avèk kantik la di, pa pè, paske m avèk ou, m ap toujou pilote ou. Alelouya. Pa okipe vag lanmè a. Fèmen zye w. Gade yon nyaj ki desann la. Pastè Senose, gade yon nyaj m wè k desann. Pa pè, la. Pa pè, paske m avèk ou. Alelouya. Ma, ata, ma, osami, yahota. Luma, tori, yahoba. Alelouya. Pa okipe, pa okipe vag lanmè a. Konfye. Pandan m Lyankou, m al preche Lyankou, gon jèn fi baz Savyen pran. Men depi yo pran n lakwa, depi yo pran n nan kwa Mowo, yo pran n, yo di l pou l antre anndan. Li di yon sèl bagay m ap di nou, n ap antre avè m, men youn nan nou p ap ka fè m anyen. Nèg yo di w ap gentan konnen. Yo antre avè l. Lè rive, yo mete l sou siveyans yon kòmandan. Epi sèvant la parèt anndan an, yo ba l yon chèz li chita. Li annik parèt sou chèz la, li di, Jezi, sou do w m chita. Yon jèn fi. Li an. Lè l di sou do m chita, epi nèg yo di, a monchè, se pou mwen, monchè, ou pral pran. Epi kounye a la, nèg yo soti, wi, m ap fè. M ap fè. Epi gade wè nèg la antre sou li, men li la, l ap fè bonè kantik, l ap pase kantik. Konsa li konn kote li konn l ap pase kantik, li santi l eklate. Ki kantik l ap pase? Je t'aime, Amen. Wi. Alléluia. Je marche avec mon Sauveur. Oh non, jamais. Oui. Non. Jésus, mon Alléluia. Abiye w avèk Jezi. Non, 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 jamais tout seul. Oh non. Jésus, mon sauveur, me garde. Je ne suis. Epi, sèvant la di pandan li fin chante, li wè mesye ki t ap siveye l la parèt. Aprè yon jou, nan demen, li di, yo pral voye w ale wi. Li di yo, sa k pase? Misye di, monchè, ou wè mwen menm ki la a, m se yon batè de prizonye. Se kidnape yo te kidnape m, paran m pa gen kòb pou l bay, m tou bay tèt mwen nan baz la. Li di, men m ap swiv ou depi lè w antre la a. Nèg yo gon seri de espri ki anndan la, depi moun rive tou denmdenm yo. Li di, depi lè w antre la, gon limyè k briye la. Premyèman, n ap mennen m kote nou te pran m nan, e m pa pral lakay ate n ap ban m kòb taksi pou m ale. Ala bèl bagay lè w abiye ak Jezi. Chèche yon moun di abiye w ak Jezi. Epi yo pote l nan bato, travèse, mete l Kwamowon, yo ba l 1000 goud pou l peye taksi pou l rantre lakay. Mon ami, m vle di w sa. Wi, dyab ka manje moun. Wi, bandi ka tire moun. Men tout moun pa ka mouri anba bal. Èske w dakò ak sa m ap di w la la a? Tout moun pa ka mouri anba bal. Mwen m di l, mon frè, tout moun pa ka mouri anba bal. Dayè, nan Ezayi, Letènèl di latè pa gen dwa dezè. Nèg yo mèt fè sa yo fè, ap toujou gen moun ann Ayiti. Leve men w di, mwen m ap la, mwen m ap la. Kite men w anlè. Senyè pran nòt de tout men sa yo k leve la, ki pwomèt pou yo vivan lè tanpèt sa fin pase, lè eprèv sa fin pase. Senyè, pran nòt de men sa yo. Ekri dwèt sa yo k leve la. Fòk nou la. Di amèn. Ou mèt bese men w. Tande byen. Letènèl. Sa ankò s on lòt.